ki leve nan lari, ki leve pou kont mwen, ki bay tèt mwen edikasyon sa w wè m gen jounen jodi an. M pa t janm gen espwa jounen jodi an m t ap vini Ozetazini paske m pa t gen kenn espwa, m pa t gen kenn zanmi, m pa t gen kenn moun, m pa t gen yon moun ki te ka ban m yon men konsa, ki pou te di m kouraj, w ap rive yon jou nan vi w kanmenm. M pa t konnen yon jou nan vi m. M tèlman pa t konnen kijan m t ap antre nan peyi an, Bondye fè m antre nan peyi an pou kont mwen. Of course m gen edikasyon cheri, m konn mal, m konn sa k bon. M konn lè pou m fè byen, m konn lè pou m fè mal. Se yon edikasyon li ye. Djòl kaka, djòl santi langèt manman w. Ki edikasyon m gen? Edikasyon k anndan tou koko manman w nan. Ou te bezwen m gen yon edikasyon pou m t al bay pitit ou pou ou? Djòl kaka. Ki edikasyon m genyen? Edikasyon k anndan manman w nan. E nan bay edikasyon sa nou kraze peyi a. Nou pa e peyi nou an k pi pa bon nan vòlè, nan met vès sou nou pou pòz nou pale fransè nou gen edikasyon boul langyèt manman nou. Depi w wè moun k ap fè zuzu k ap vin pale kaka m pa gen edikasyon boul langyèt manman w. Lè se pou nou pwomote bagay nou, nou bay Mendel pwomote l, lè Mendel ap joure. Nou bay Onko repote, e moun yo, e yo k joure sou entènèt. N ap pwopòz nou gen edikasyon. Boul langyèt manman nou. Lè moun zuzu yo nan zen, se Mendel yo peye avèk Onko wi pou fè zen an pou yo. Lè moun zuzu yo, moun k al lekòl, ki fè pil tan, ki etidye tout sa yo etidye nan tèt yo a. Lè zen an meli melo pou yo. Se Mendel a Onko wi yo peye pou fè zen an pou nou. Boul langyèt manman nou. N ap pran pòz nou edike. Ki edikasyon, ay, ki edikasyon nou genyen? M ta ba nou, wi. Ok. M pa t gen kenn espwa. M pa t konnen si m t ap vin isi Ozetazini. Paske m pa t gen moun isi. M pa, pou jiska mentnan la m ka di konsa, m pa gen moun isi. Sèl, sèl fanmi, nouvo fanmi m vin genyen an. M pa gen moun. Sa vle di m pa t gen espwa pou m, kiyès ki m t ap fè isi? Epi m pa t janm fè prese nan lavi m. Lè m te Sendomeng, m jwenn plizyè nèg ki vini sou wout mwen, ki di y ap ede m. Gen yon nèg ki te vin marye avè m, m pa pran maryaj lan paske li te twò toksik, m pa t asepte. Nou pral di, o gade Djoulie wi. E, e, nèg al bay maryaj. M gen anpil kalite lakay mwen ki bon. M pa yon move moun. Nenpòt nèg ap renmen m, lè l fin konnen m. M se mwens moun, yo pale plis de mwen sou entènèt nan bagay bouzen, tankou nan moun k ap pase gason sou entènèt. M, nou pa janm wè m vin sou entènèt m ap pase gason tankou grenn lapli. M toujou fè anpil tan nan relasyon, m toujou fè 5 an, 6 an, m fè anpil tan nan relasyon. M pa janm fè on semèn menm jan avèk anpil moun la m wè sou rezo sosyo a, k ap pase nèg tankou grenn lapli, jodi a a on lòt, demen avèk on lòt, apre demen a lòt. M pa janm fè sa. Nou pa janm wè m ap fè vi sa sou entènèt. M pa ba nou bagay sa sou rezo sosyo. Ou konprann? M pa t panse yon jou nan vi m ke m t ap vwayaje. E menm bagay la tou, gen anpil nan nou ki twò prese nan lavi nou. Twò prese. Si Ashbibi te vin la, li t al nan Etchetche, yon bèl timoun konsa, li gentan fè kò l depi Sendomeng. L al nan Etchetche, l al nan CNA. Ki gason ki te ka vin derespekte l la? Eske yo tap filme l? Yo pa tap filme l! Li te vin la, li te al aprann yon bagay la. Li te kouri nan lekòl la. Li te gentan bagay la. Li tap degaje l sou entènèt la menm jan anpil lòt moun ap degaje yo la. Anpil lòt ti jenn fanm ap degaje yo la nan fè biznis la. Men gade mwen menm la kap vann konprime pou gwo bouda. Depi w bezwen gen gwo bouda w la w rele m la, w achte 2 nan men m fè w kado youn. Ok, yon konprime k gwosi bouda. HB gen bèl ti kò. HB te ka vin la sou entènèt la l vann faha. Li fè yon ti biznis, li vann yon krèm pou po, paske l gen yon bèl ti koulè. Paske gen anpil moun ki wouj k ap vann krèm pou moun douko. Li te ka soti yon mak savon. Li te ka soti nenpòt bagay ki ala gwòsè l. Li fè ti kòb li. Li t ap jwenn anpil moun sipòte l paske l gen fanatik. Menm sou bouzen w ap jwenn moun ki renmen w. E pa mwen menm la. Nou ban m non pote gwo bouzen. M gen moun ki renmen m. Tout moun gen moun pa yo. Tout moun atis nan fason pa yo. Tout moun gen moun ki renmen yo. Li te ka vin la l degaje l la, menm jan a Westerlie. Men Westerlie vin la a ti mari l la. Westerlie tonbe nan pate. Apre pate Westerlie fè boutik. Eske nou wè video Westerlie pran lari? Non! Epi m sezi Westerlie kisa l te ye? Jounalis. Westerlie son ti pitit ki pwofesyonèl nan ti bagay entèvyou l yo. Li vin la l met entèvyou a de kote, li pran biznis paske l di kèt. Entèvyou a mache nan bouda atis maten midi e swa yon pon kòb m ap touche. M renmen l se vre, men ban m fè yon biznis tou. Paske sa l ap fè a ba l viziblite. Zen bagay e bay moun entèvyou a ba l viziblite. Men biznis lan met lajan nan pòch li. Èske nou wè sa m ap di nou an la? Sa vle di medam yo santi lè yo rive yo pa renmen travay, telefòn yo nan men yo, ti flè yo nan men yo, y ap vibre langyèt yo, Epi yo vle lavi a fasil pou yo, epi nèg ap ba yo kòb. Gason pa bay fanm konsa kòb. Gason l ap ba w 1000 dola, l ap mennen w nan mall la, l achte de twa rad ba ou, lè w grangou a manje rad la. M tande nou gen bòs. Se konsa moun gen bòs? Nou pa konn wè lè moun gen bòs? Bòs la, lè w gen bòs lan, se annik rale l al on kote la, li di cheri ki biznis ou vle fè? Cheri w ap fè on restoran? Cheri w ap vann sesi? Ouvè on store met moun travay bebe, menm si w pa ka ret nan biznis la, ou pa konn fè biznis, cheri ouvè l, met moun travay, peye moun. Nou pa konn kisa k bòs? Nou pa konn lè moun gen bòs, n ap pran moun ki ka manje, moun ki ka manje, moun ki pa grangou ki isi lontan, k ap travay isi lontan, ki gen ti mwayen, ki entèlijan, k ap fè kòb sou moun ki sot Chili, k ap fè kòb sou moun ki sot Brezil, k ap fè kòb sou moun Biden, ki p ap fè kòb sou moun ki eklere menm jan avè yo, n ap rele yo bòs. Nou pa konn bòs? Pran moun ki ka manje, fè ba nou gwo kout zozo, fè yo griyen dan sou nou, n ap di nou gen bòs. Kòman bòs la? Kòman bòs la? Moun nan ap viv on vi menm jan a tout moun, on vi nòmal, l ap travay, leve travay, met may pou l fè lajan, fè taks menm jan on pakèt mesye la k ap fè taks atè a. Menm l ap fè biznis on pakèt lòt moun n ap rele yo bòs. Nou pa konn sa k bòs. An nou pran nèg sa yo pou bòs. Bòs konn nan tout chawony sa yo. Lè gon zen, bòs lan rele l rele w l peye w li di w antre zen an. Kolangèt manman w bòs. Bòs chawony. Nou pa konn wè bòs. E kwè si t on bòs t ap gentan rele Mendel. E, antre koko madanm mwen. Men 6000 dola, men 10 000 dola. Fè sa sèk. Bòs lan t ap rele 20 blogè la. Antre koko madanm mwen. Men 50 000 dola. Nou pa konn wè bòs? Bann chawony, bann ti pantan, bann ti bouzen. Bann ti.